wòch nan men, machin pa ka pase, kit ou te taksi oubyen gwo bis, ou gen obligasyon pou kase tèt tounen, ebyen se konsa Ayisyen yo te kanpe nan Tapachula jodi a. O o! Ban m fè w kanpe, m poko prezante m? Si w bliye non m, rele m nèg Meksik la. 23 novanm 2021 an, Ayisyen nan Tapachula bloke vil sa plat. Si an Ayiti yo rele sa peyi lòk, ebyen isi an o Meksik rele Tapachula lòk. Se konsa Ayisyen yo t ap manifeste nan Tapachula jodi a, yo t ap rele vle pa vle fòk yo ale, sa vle di ke pou yo ale nan lòt komin kote y ap kapab fè tramite yo a pi rapid. Ebyen se konsa yo te arive bloke anpil machin e taksi, kèlkeswa sa l te ye a li te gen obligasyon jodi a pou li te kase tèt tounen paske yo mande otorite yo fòk yo di yon mo avèk yo. E n ap raple w, yè lendi 22 novanm nan, imigrasyon nan Tapachula te pran desizyon pou yo te kab deplase yon pakèt imigran nan Tapachula al mete nan lòt zòn, men malerezman ou erezman tou, e gen kèk moun ki te gentan jwenn chans yo ki ale, e gen tou ki pa t gentan ale paske te gen anpil bourara, e daprè moun ki te sou plas yo fè n konnen ke Ayisyen yo te fè anpil dezòd, e lòt nasyon yo te kanpe t ap gade, t ap gade jan Ayisyen yo t ap fè dezòd, e imigrasyon te fè kòlè, yo te ranmase tout bagay yo, yo ale. Pwendvi pa m, m panse ke bloke lari pa kite machin sikile a, m panse ke se pa meyè solisyon an, paske menm jèn gason ki pran inisyativ pou enpeche machin yo sikile a, m panse ke nou te kab mete tèt ansanm pou nou te ede imigrasyon e fè travay la pi fasil nan stad olenpik pou l kapab bay imigran yo papye. M panse ke si nou te met tèt ansanm, nou te kab fasilite travay la pi byen, enpeche moun fè dezòd e kote imigrasyon ap bay moun yo papye yo. E m pral envite nou tande yon mesaj yon Ayisyen kite pou prezidan peyi Meksik. Epi tou nou menm k ap gad videyo sa, n a di m kisa nou panse. Entonces nuestra malestar es que necesitamos que el presidente nos da el documento de salir de aquí de Tapachula, hermano. ¿Cuántos días llevan acá parados? Aquí yo mismo llevo 5 meses aquí en Tapachula. Necesito que el presidente haga la pregunta a los inmigrantes. Ustedes como inmigrantes sin documento, sin nada, ¿cómo ustedes sobreviven? Sin plata, sin documento para trabajar, ¿cómo sobrevive? Eso es lo que tienes que hacer tú como periodista. Pero no solo di que grabando, di que sin llamar a nadie para pedirle nuestra opinión, pues, papi, ¿oyó? Ya, hermano. Mensaje, presidente, a los foques.